Byeneme, gras Bondye avèk nou. Gras Bondye avèk nou. Ann nou di ansanm, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. E maten ankò, se yon gras, se yon privilèj ke nou genyen pou ke nou kapab avèk ou dans le message de la parole de Dieu. E lekti a te fèt nan Lik 21, du verset 5 pou rive nan vèsè 11. Nou va sèlman relire on sèl vèsè, c'est le verset 7. Nou va sèlman lire, relire le verset 7. Le verset 7 nan Lik 21, men sa ke l di. Li di konsa ke, Ils lui demandèrent, Maître, quand donc cela arrivera-t-il? Et à quel signe connaîtra-t-on que ces choses vont arriver? E maten an, nou gen yon sijè ke nou ta renmen trete avèk ou, e nan, ki di konsa, Quelle heure est-il? Trè senp. What time is it? Kilè ke l ye? Kilè ke l fè? Dans l'étude de la Bible, mes bien-aimés, lè ke nou wè yon pasaj, li repete twa fwa, oubyen plis de twa fwa, se pou nou pote anpil atansyon avèk li. Paske menm pasaj ke nou genyen nan Lik 21 an, nou genyen osi nan Matye chapitre 24. E osi li repete tou nan Mak chapitre 13. Sa k fè ke nou bezwen peye anpil atansyon avèk li, paske nou jwenn ke la Bible est écrite selon l'inspiration, à savoir que à chaque fois que Bondye enspire yon moun pou ke l kapab fè l antre dans l'histoire, pou ke nou menm nou kapab aprann, pou nou di konsa, ok, Sentespri te enspire Matye sa, li enspire Mak sa, e osi li enspire Lik sa, prèske de la menm fason. E il en est de même osi, nou jwenn ke la mort, la vie et la résurrection de Jésus, li repete dans les quatre évangiles, à savoir Matthieu, Marc, Luc et Jean. Sa vle di ke pa gen yonn nan evanjelis yo ki rate nan lavi, la mort et la résurrection de Jésus. Lè ke n ap pale de tan, nou jwenn ke tan, li ba nou, nou gen yon tan pou manje, yon tan pou bwè, yon tan pou benyen, yon tan pou al travay, e osi nou gen yon sètèn lè pou nou fè sètèn choz. And gen moun ki trè ponktyèl. Sa vle di ke gen moun ki pa jwe avèk lè. Sa vle di ke gen de moun, lè w ap envite yon kote, moun nan oblije mande w èske se lè ayisyen oubyen èske se lè ameriken. Paske ayisyen, si w di l 3 zè, ou pa bezwen pè, bagay la ap kòmanse nan zòn 4 è, 4 è edmi. Men si se te ameriken, lè la li menm, l ap kòmanse nan lè l sipoze kòmanse. And lè ke n ap pale de lè, gen moun ki jwe avèk lè. A savwa ke gen moun ki toujou an reta nan travay yo. E osi tou gen moun ki toujou an reta tou. menm pou vini legliz. E ou an dwa pa admèt li, men se yon reyalite. Si ke ou toujou an reta nan travay, si ke ou toujou ap kouri nan lari, prese, try to make it, there is a problem. Ou an dwa pa vle admèt ke w gen yon pwoblèm. Si ke w toujou an reta, swa menm pou vin nan sèvis legliz. Paske gen moun ki pa respekte sèvis legliz. Sa vle di si sèvis legliz kòmanse a 11 è oubyen 11 è edmi, apre sa w wè moun nan ap parèt a midi edmi. Sa vle di ke moun nan, li pa yon moun ki ponktyèl. Se pa yon moun ki respekte afè lè. E tandi ke lè se yon bagay ki trè enpòtan. Pou ke nou kapab ale nan lè, nou gen 3 kalandriye ke n ap eseye konsidere maten an. Premye kalandriye a, n ap eseye, n ap di konsa ke ki lè ke l fè kounye a la dans le calendrier des hommes. Dezyèm kalandriye n ap konsidere, ki lè ke l fè dans le calendrier de la Bible. E twazyèm nan, se ki lè ke l fè dans le calendrier céleste. Paske chak faz sa yo, chak epòk sa yo, yo gen yon kalandriye nan men yo, e lè fini se apati de kalandriye sa kounye a la nou vin genyen mouvman yo, nou vin genyen aksyon yo. Dans le calendrier des hommes, sa vle di ke nan kalandriye lèzòm, nou jwenn ke nou gen le tan, nou gen les saisons, nou gen les époques, nou genyen les années, nou genyen les mois, nou genyen les jours, les minutes, e osi nou genyen les heures et les secondes. Dans le calendrier biblique, nou genyen les faits, nou genyen les événements, nou genyen l'accomplissement des prophéties, e osi nou genyen l'accomplissement de la parole de Dieu. E pou di osi nou genyen l'accomplissement de tout bagay ke Jezi di yo. Dans le calendrier céleste, nou jwenn ke Jezi Kris ape rete tann pasyamman l'entrée du dernier pécheur. N ap repete ankò, dans le calendrier céleste, Bondye, Jezi Kris ap ret tann pou ke dènye pechadò a antre dans le royaume de Dieu, parce que le plan de Jésus, c'est que piga pyès moun pèdi, se pou tout moun sove. Ki bò ke nou jwenn sa? Nou gen de pasaj ke nou kapab analize pou ke nou kapab di sa. Lè ke nou ale nan 2 Pyè chapitre 3, le verset 9. 2 Pyè chapitre 3, le verset 9, dezyèm fraz la, men sa ke l di. Li di konsa ke, Il use, Bondye use de patience envers nous, paske li pa vle okenn moun peri, men li vle ke tout moun vini à la repentance. Dezyèm pasaj la, nou jwenn li nan 1 Timote chapitre 2, le verset 4, kote ke Pòl ap di konsa ke, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Sa vle di ke, mes bien-aimés, si on moun ou pèdi, Bondye pa responsab ou. Èske nou la avè m? Paske le plan de Dieu pou ou menm, se pou ou kapab sove. Pou ke ou kapab parvenir à la vérité. Pou ke ou kapab konnen laverite e verite ap libere ou. Si ke ou pa konnen verite, ou pa kapab libere. Toutotan ke ou pa konnen verite, ou se yon moun k ap viv nan manti. Paske kisa Jezi di? Jezi di ke je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Sa vle di ke pa genyen okenn lòt chemen ankò. Lè ke nou te lekòl, yo te fè nou aprann ke il y a plusieurs chemins pou ke w kapab ale a Rome. Mais il y a un seul chemin qui mène à la vie. C'est seulement par Jésus-Christ. Kit on moun ou renmen ni, kit on moun ou pa renmen ni. nou ale nan Lik 21, kote ke nou sot li pou ou a, pasaj la kòmanse, se kote ke mesye yo ap fè ofrand. Dans les quatre premiers versets, nou jwenn ke mesye yo ap ranmase ofrand nan tanp la. E nou jwenn ke pandan ke y ap ranmase lajan, lè fini kounye a la genyen nan Farizyen yo, Sadiseyen yo vini, ap vin mete gwo sòm lajan nan plat la. Men Jezi obsève on vèv. Vèv sa a, Jezi obsève ke li mete sèlman nan de peni, ke nou kapab di. Lè ke l fin mete de peni, e lè fini apre sa, e de peni sa, se te sa, se te tout sa ke l te gen. Li mete li, apre sa, li vire. E lè fini apre sa, Jezi, dans son observation, li wè ke fi sa mete sèlman de sengòb sa, li di konsa ke fi sa mete pi plis pase tout lòt gwo zotobre yo ki lage 20, 30, 40, 100, 1000 dola nan panye a. E sa se premye faz la ke nou jwenn nan Lik 21. Dezyèm faz la, se kote ke nou sot li pou ou a. Dezyèm faz la, se kote ke nou jwenn ke mesye yo, a savoir les disciples, y ap apwoche Jezi. Mesye yo ap di konsa ke, O, gad on bèl tanp! E nan tanp sa a, li gen yon pakèt bèl wòch ladan li. E nan, gade kòman tanp lan bèl! Tanp ke nou genyen pou le moman. E se pandan ke mesye yo ap leve tanp lan, ap edifye tanp lan, e lè fini, Jezi di yo konsa ke pa genyen yon wòch sou wòch nan tanp sa a ki p ap ranvèse. A savwa ke tanp sa ke n ap glorifye a, tanp sa ke n ap leve anwo a, tanp sa ke n ap pote byen de li menm nan, Jezi di konsa ke tanp sa li va gen pou ke l kapab kraze, tanp sa va gen pou ke l kapab demoli. E sètensi ke lè ke nou ale pi devan, nou vin jwenn ke mesye yo vin ap di dan le vèsè 7, Kilè? Kilè ke tanp sa a va gen pou ke l kapab detwi? E osi, a kèl siy, ki siy ke n ap genyen ke sa ke ou di a, pou ke li kapab akonpli, pou ke nou kapab pran li kòm on verite? Premye bagay ke Jezi di yo, Jezi di yo konsa ke, dans le verset 8, li di konsa ke, prenez garde que vous ne soyez séduits. Sa se premye eleman nou jwenn ke Jezi te ba yo. Sa vle di ke va genyen la séduction. Sa vle di ke sediksyon ap vini avan. Sediksyon, nou jwenn ke nan tan ke n ap viv la, nou kapab di ke genyen an pakèt sediksyon. Sediksyon sur le plan matériel. Pa egzanp, nan ane sa a, nou jwenn ke genyen on pastè etan o Kenya. Misye rele Paul Mackenzie. Misye di konsa ke nan tout moun ki bezwen al jwenn Jezi yo, se pou yo kapab mouri de fen. Se pou tout moun mouri de fen. E nou jwenn ke genyen yon afè de 600 moun ki mouri o Kenya, Nairobi. Sa se nan ane sa a. E nan ane pase yo, nan ane pase yo nou jwenn ke, e nan lè ke nou ale, men byeneme, an 18 novanm 1978, Nou jwenn ke ki sa k te pase nan Johnstown, etan Guyana. Nou jwenn ke te gen yon pastè ankò, yon pastè ki te rele James Jones. E misye kondwi yon afè de 918 moun a lamò. Paske misye di konsa ke tout moun ki vle ale jwenn Kris, il fo ke yo kapab bwè pwazon sa a. Yo te bwè li. Sa vle di ke se sa k rele sediksyon an. Sa vle di ke moun va sedwi nou nan non mwen. Yo va sèvi avèk non mwen, e lè fini, apati de sela, yo va sedwi nou pou yo kapab, antre parantèz, mennen nou nan syèl. De twazyèm eleman de sediksyon ke m te kapab ba nou, se di fè ke nou sonje David Koresh. David Koresh nan Waco, Texas, misye tiye on afè, misye fè tiye on afè de 76 moun. 76 moun sa yo, yo tiye, se paske misye li menm, li pran on gwoup moun avèk li, li izole tèt li, e lè fini, apre sa, nou jwenn ke sou pretèks, se moun k ap prale jwenn Bondye. Va genyen sediksyon. E nou jwenn ke de nos jours, nan tan ke n ap viv la, nou pa bezwen pale konbyen moun ki vini kounye a la k ap sèvi avèk le nom de Jésus kòm yon fasad. E lè fini, apre sa, pou yo regle zafè yo. Se sa sèlman ki genyen. Jezi, Jezi, Jezi. E lè fini apre sa, Jezi a rete la. Se sa k fè ke ou kapab jwenn ke genyen pastè ki bòkò, genyen pastè ki masonlòj, genyen pastè ki pa nan afè Bondye avèk ou. Se sèlman yo la pou yon rezon byen detèmine. Yo p ap kite pastè, yo p ap kite bòkò. Yo vle ale avèk tou le de alafwa. Yo p ap kite pastè, yo p ap kite masonlòj. Yo vle ale ansanm alafwa, men gen yon jou kote ke Bondye va dezabiye tout moun sa yo. Men gen yon jou kote ke Bondye va reyèlman di ki bò ke nou prale. Paske nou jwenn ke mesye yo, y ap makiye moun. Se sa, y ap sedui moun avèk bèl koze, avèk bèl pawòl, avèk mirak, avèk gerizon. Moun k ap vann mouchwa yo, moun k ap vann lwil yo, moun k ap vann gerizon yo, y ap sedui moun. Atravè de sa ke y ap vann pou gen enterè yo. Apre sa, yo di w konsa ke sa sèvi kòm on pwen de kontak. Kounye a la, ou menm ki kwè ladan li, ou menm ki pran ladan li, sa k pase, w ap achte pou 20, w ap achte pou 30, w ap achte pou 40, antre parantèz sou pretèks ou pral geri. Ou kite Jezi Kris akote. Kounye a la, lèzòm ap sedui w nan televizyon, lèzòm ap sedui w nan radyo, lèzòm ap sedui w nan bagay ki pa reyèl. Se nan sa ke nou pran. Men Jezi di konsa ke tanp sa a, li va detwi. Nou jwenn ke tanp sa a, li vin detwi apeprè 35 an apre lamò de Jezi. Paske sa k pase, lè Jwif yo pwoteste kont lè Women. Paske pa bliye ke nan tan sa a, se Women ki t ap domine yo. Yo pwoteste kont lè Women, e apati de sela, kounye a la, la Wòm soulve kont lè Jwif, e y ale, kounye a la, yo detwi tanp de Jerizalèm. E se depi lè sa a, nou jwenn ke tanp lan kraze, yo detwi Jerizalèm, e depi lè sa a, nou jwenn ke vin genyen lè Jwif de la dyaspora. Jwif gaye atravè lemond. Jwif pa gen kote pou yo rete. Paske le temple, c'est le centre d'adoration. Le temple, se la pou ke yo kapab ofri tout sakrifis a Dye. Se la yo mete nan tèt yo pou yo kapab jwenn le pardon de leurs péchés. Se la pou ofri les sacrifices à Dieu. Men le roi Titus, en l'an 70, li detwi tanp lan. Pa gen Jerizalèm ankò. Jwif gaye an Ewop, gaye an Azi. E nou menm, nou menm te gen Jwif an Ayiti tou. Nou konnen sa? Nou gen Jwif an Ayiti. Paske gon lè, omwen ane pase, m t ap tande, m t ap swiv on tele metropole, lè fini m ap gade on Jwif k ap pale kreyòl. Abiye an rabay, chapo l nwa sou tèt li, vès nwa li, e misye di li fèt an Ayiti. Misye di, o wi, li fèt an Ayiti. Papa li, manman li rete an Ayiti. Men misye se yon raben. Sa vle di ke soti depi nan lan sa a, kounye a la Jwif gaye atravè lemond. Paske Jwif vin pa genyen peyi. Se rezon sa a, nou vin jwenn ke les Juifs de la diaspora. Byeneme, Nan vèsè 9 pou rive nan vèsè 11, Jezi Kris vin ap di konsa ke kounye a la, va genyen gè. Va genyen nasyon ki va leve kont nasyon, va genyen dezas, va genyen famin, va genyen tranbleman de tè, va genyen lè zevènman katastwofik. Sa vle di ke bagay ki va gen pou pase sou latè. E m pa bezwen pale de gè, paske jounen jodi a, nou gen ase gè. M pa bezwen pale de famin, nou genyen ase famin. M pa bezwen pale de pèsekisyon, m pa bezwen ba nou egzanp, m pa bezwen ale nan istwa. Zye nou kapab ba nou ki sa k genyen. Zye nou kapab di nou ki sa k ap pase egzakteman nan tan sa ke n ap viv la. Se sa ke nou pral wè ke pèsekisyon, dans le verset 12, pi, ale pi devan, pèsekisyon, Jezi di konsa ke moun va pèsekite akoz de non mwen. E nou jwenn ke pèsekisyon sa a, li te kòmanse depi di tan, imedyatman ke Jezi monte, pèsekisyon kòmanse nan Actes des Apôtres. Premyè grand pèsekisyon ki te genyen, nou jwenn ke Ewòd ale, li fè tiye Jak, nan Actes chapitre 12. Pi devan, nou vin jwenn ke nan Actes chapitre 7, nou jwenn ke yo touye Etyèn. Pli ta, nan Actes chapitre 16, nou jwenn ke yo mete Pòl avèk Silas nan prizon. De nos jours, konbyen misyonè ki nan prizon, konbyen misyonè ke yo bat, konbyen misyonè ke yo maltrete, e moun sa yo, yo nan prizon akoz senpleman du nom de Jésus. E malgre pèsekisyon ke nou genyen yo, malgre atak yo, malgre atak pa Satan, malgre tout sa ke nou jwenn k ap pase dans le monde, malgre koripsyon prèske nan tout enstitisyon prive avèk piblik yo, men nou jwenn ke Jezi Kris, li di konsa ke li p ap abandone moun k ap sèvi li yo. Paske se li menm ki te gentan fè prediksyon an. Paske li di konsa ke nou va gen tout bagay sa yo, tout bagay sa yo va rive. Men li di konsa ke pou nou kanpe fèm. Paske yo va rive avan. E lè ke yo fin rive, kounya la, nan menm chapit la, nan menm chapit, chapit 21 an, kounya li di konsa ke li menm, li va vini apre sa. Sa vle di ke kounya la, nou sèlman ke dans le temps de la, du commencement de la douleur. Se doulè a ki kòmanse, se pa ko anyen sa. C'est à savoir que lè ke on fi pral akouche, nou jwenn ke li genyen kontraksyon, n'est-ce pas vrai? E lè ke pitit la pral soti, nou jwenn ke kontraksyon an, li repete plizyè fwa. Li vini kounya la avèk an plis fòs. C'est à savoir que lè ke mèt tè a pral pran tè a, kounya la nou jwenn ke tout sekans yo kounya la ap dewoule kounya la avèk vitès. Lontan lè ke nou te konn leve, te konn genyen swa petèt on gè, oubyen te konn genyen on pwoblèm on kote dans le monde. Men kounya la se pa on gè, se pa on pwoblèm, nou jwenn ke genyen pwoblèm prèske à travers le monde. Nou pa bezwen pale de tranbleman de tè, paske nou jwenn ke tranbleman de tè prèske genlè se chak mwa sa pase. Se youn sou lòt, tranbleman de tè. Lè w pa kwè konsa w tande on tranbleman de tè te pase Ozend, on tranbleman de tè te pase o Morako, on tranbleman de tè te pase tèl, tèl, tèl peyi, tèl zòn. Sa vle di ke bagay yo vini youn apre lòt, youn apre lòt. Yo vini pli rapid. Se sa k fè ke maten an, n ap di ou ke, quelle heure est-il? Ki lè ke l ye? Pa egzanp, si ke nou ta eseye kòmante sou sa k pase 7 oktòb ann Izrayèl la, kwake nou tout nèt nou te wè li, nou tout nèt nou okouran, nou te kapab di konsa ke petèt se yon gè antre de nasyon, entre les Juifs et les Arabes. Nou kapab di konsa ke petèt se yon gè antre de kouzen, paske les Juifs et les Arabes sont cousins. Se pitit Izmayèl avèk pitit Izaak. Se de kouzen k ap batay. Lè ke nou te kapab di ankò, nou te kapab di konsa ke petèt se yon gè antre de gwoup etnik. Nou kapab di petèt se yon gè antre de relijyon, le judaïsme et l'islam. Men, mes bien-aimés, sa ke nou jwenn, men gè sa a, li depase le juif, Gè sa, li depase larab, gè sa, li depase le judaïsme, gè sa, li depase l'islam. Se yon gè ki senpleman entre le bien et le mal. Se senpleman, c'est une guerre entre le ciel et la terre, c'est une guerre entre Satan et Jésus-Christ, c'est une guerre entre le royaume de Dieu et le royaume des ténèbres. M vle pou nou konprann ke lènmi li dèyè nasyon ki bay nesans avèk Jezi Kris. Li pa kapab touche Jezi Kris. Li pa kapab manyen Jezi Kris. Men nasyon ki bay nesans avèk Jezi Kris la, li deklanche nan dèyè li. Konprann byen ke depi an lan 70, kounye a men nou nan 2023. Depi an lan 70, Jwif pa gen kay. Jwif gaye atravè lemond. Akoz yo pa gen kote, yo pa gen kay, yo pa gen tè, nou jwenn ke ki te vin pwovoke e nan tout sa ke mesye Hitler vini fè kont yo menm avan la Dezyèm Gè Mondyal, vè lan 1935 pou rive jiska 1945. Hitler touye yon afè de prè de 6 milyon de jwif pandan yon afè de 7 an oubyen 8 an. Se aprè Hitler fin touye moun sa yo, kounye a la Nasyonzini vin fòme. Kounye a la, pa konpasyon avèk lespri ke Bondye mete nan tèt moun ki te fòme Nasyonzini yo, kounye a yo vin di konsa ke oke! An nou fè yon jan pou ke nou kapab bay mesye jwif yo yon moso tè, pou ke yo kapab rete, ke yo kapab deklare kounye a la chè mèt, chè mètrès. C'est ainsi que, après la formation des Nations Unies, nou jwenn ke an 1948, yo deklare an me 1948, kounye a yo deklare ke, oke, Izrayèl ou gen yon moso tè. Izrayèl gen moso tè sa a kote ke li a la. Men depi 1948 à nos jours, Izrayèl pa janm an pè pou kote li ye a. Lè w ale nan l'histoire de la guerre, histoire des pays, histoire des nations, histoire de kòman ke Izrayèl ap viv, Izrayèl pa janm an pè. Konbyen gè ke Izrayèl siviv? E dènyèman, nou kapab rekonèt ke aprè 75 an ke yo genyen sou tè a, 75 an sèlman, nou sot wè ke gen yon afè de 1400 moun ke lèzarab pran, maltrete, tiye, vyole, dekapite. Se pa yon gè ki a leta fizik ke li ye. Se pa yon gè ki a leta sipèfisyèl. Men se yon gè ki a leta espirityèl. Paske Izrayèl li abandone Bondye. Izrayèl li andeyò de la vwa de Dye. Paske konprann byen ke Izrayèl a rejte Dye. Israël n'a pas besoin de Dieu. Nan Matye chapitre 3 a, n a pral jwenn ke kote ke lè ke Jean Baptiste te kòmanse ap preche yo, Jean Baptiste te di yo konsa ke, race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir? Yo rejte le message de Jésus-Christ. Nan Matye chapitre 12, n a pral konprann ke lè ke Jezi kounye a ap geri moun, Jezi ap chache demon. Kisa ke yo di? Yo di konsa ke Jezi Kris ap chase demon par l'esprit de démon. Avant la crucifixion de Jésus, yo di, oh, ba nou Barabas. Nou pa bezwen Jezi sa a. E sa k pi dwòl la, yo vin di konsa ke son sang retombe sur nous et sur nos enfants. Ke san nonm sa a tonbe sou nou, avèk pitit nou yo. Yo pa bezwen Jezi Kris. E dènye sa k pou touye koukou a, nou jwenn li nan Matye, nan Ak chapitre 7. Se lè ke y ap maltrete Etyèn, kounye a la Etyèn di konsa ke, Mesye, Vous refusez le Saint-Esprit. Paske le Saint-Esprit, se li menm ki dènyè okazyon nan Trinite a. Paske le Père gentan pase deja, le Fils gentan pase deja, kounye a sèlman nou gen le Saint-Esprit. Etyèn di sèlman kounye a nou meprize le Saint-Esprit, nou rejte le Saint-Esprit, kounye a pa gen anyen pou nou ankò. Izrayèl pa bezwen Jezi Kris. Izrayèl rejte Jezi Kris. Non sèlman Izrayèl rejte Jezi Kris, ensi ke lè mizilman osi, yo pa bezwen Jezi Kris. Se sa k fè ke kòm denominatè komen, yo toulede se yon sèl ènmi ke yo gen. Sèlman ke Jezi Kris. Paske yo pa bezwen sa. Yo pa bezwen Mesi a. N ap pral konprann ke se sa k fè ke nan Jenèz chapitre 16, kote ke nan lè ke Izmayèl ta pral fèt, Izmayèl ki ba nou kounye a la lèzarab ki gaye atravè lemond. Lè ke Bondye ap pale, li di konsa ke ti nonm sa a, li va on àn sovaj. On àn sovaj, sa vle di ke se yon milèt. Nan langaj kreyòl. Se yon milèt. Sa vle di ki gen karaktè milèt, ki aji tankou milèt. N ap pral konprann ke pli ta, lè ke Jezi te di konsa ke, l ap pale avèk disip yo, al di Ewòd konsa ke, al di Ewòd ke se renard. Sa vle di ke Jezi konpare Ewòd avèk yon renard. Sa vle di ke yon renard se yon bèt ki trè rize. Se sa k fè ke nan mantalite arab la, arab la pa gen le pardon. Se sa k fè ke yo kwè nan sa ki rele mercy killing. Sa vle di ke si ke ou rejte la famille, si ke ou rejte la sosyete, ou bon pou mouri. Yo pa gen pwoblèm avèk ou, y ap detwi ou. Yonn nan bagay ki pwofese toujou jiska no jou nan tan yo, nan relijyon yo, nan kilti yo, se di fè ke si ke yo gen yon tifi ki marye avèk yon moun, e lè fini kounye a la, si ke lòt moun nan pa ta twouve tifi sa vyèj, kounye a yo òdone avèk yonn nan frè yo pou tiye sè a. E lè fini, de fason pou ke yo kapab releve l'honneur de la famille. Sa vle di ke se moun ki kwè nan mercy killing. Y ap touye w. Paske se milèt, karaktè milèt ke yo gen. Karaktè sovaj. Sa k fè ke maten an, nou vle pou w kapab konprann byen sa k ap pase la. Yo toulede pa bezwen Jezi Kris. Ni l'arab, ni le juif. Men nou menm, ki aksepte Jezi Kris la, nou vin tounen prèske yon move eleman pou yo menm. Les Juifs, yo rejte Jezi Kris. E malgre tout atak ki genyen kont legliz, malgre tout atak ke nou jwenn ke y ap pwononse kont legliz, yo pa kapab derasine legliz, yo pa kapab dechouke legliz, paske legliz li bati avèk san Kris. Paske se Jezi ki di konsa ke nan Matye chapitre 16, di konsa ke, Je bâtirai mon église et les portes de l'enfer ne prévaudront point contre elle. Kèlkeswa atak ki soti agoch, atak ki soti adwat, menm si kretyen ap mouri, menm si w ap touye misyonè, menm si w ap touye moun k ap pwofese le nom de Jésus-Christ, legliz ap toujou rete la kanmenm o non de Jezi. Legliz p ap pase. Paske legliz, li pa bati sou on nonm, sou on nonm k ap mouri. Men legliz bati sur Jésus-Christ. Quelle heure est-il devant ce tableau, mes bien-aimés? N ap poze kesyon sa a. Soti nan vèsè 7 la, ki lè ke li ye? Nou jwenn ke gen de moun, gen moun ki panse ke nan lè ke yo ye kounye a la, se lè pou yo kapab pran plezi yo. Se lè pou yo kapab retounen kounye a la, al pran, pase bon tan yo dans le monde, e lè fini apre sa, retounen ankò. Gen de moun kounye a la ki panse ke se lè pou ke yo kapab chanje mari, pou ke yo kapab chanje madanm, pou yo kapab chanje girlfriend. Espesyalman, gen yon idyòm ameriken ki di konsa ke one life to live, lè fini li di live it. Ou viv once, e lè fini apre sa yo di w, fè sa w vle, jan w vle, lè w kapab, paske you live once. Live it. Frè, lavi osi, li genyen yon bagay ki trè soudèn ladan li. Se lamò. Se lamò. 2 semèn de sela, nou kapab li nan jounal kote ke te gon tenan nan Queens ki touye 3, non, te gon landlord ki touye 3 tenan. Sa se tenan ki pa peye kay yo. Ah, nou pa t konn sa? On tenan touye 3, on landlord touye 3 tenan. Avèk kisa? Se pa menm revolvè non, avèk kouto. Avèk yon kouto. Li te gen 2 moun nan basement la ki pa peye kay, li rale kouto, li touye toule 2. Li te gen yon moun anwo a ki pa peye kay, li rale kouto, li touye l osi. La mort est soudaine. Sa vle di ke nou jwenn ke 3 tenan sa yo, y al jwenn bawon avan lè yo. E si moun sa yo, e yo pa peye kay ankò. Yo pa peye kay. So, sa vle di ke, nou pa bezwen konn kòman afè moun sa yo pral dewoule anwo a. Ou konprann? Ou mouri nan move kondisyon. Dimanch dènye, dimanch dènye nan sèvis, pandan ke nou te la, last Sunday, nou jwenn ke Brother Woodley te fè yon statement. Statement sa ke l te fè a, li di konsa ke salvation is for God. Nan dènye pati nan mesaj li, li di konsa ke salvation is for God. Li di konsa ke how do you know? Lè ke yon moun ou konnen w sove legliz, e lè fini kounya la, ou kite. Avèk espwa nan tèt ou ke w ap retounen. Sa k di w ke w ap retounen? Paske le salut, se pou Bondye ke l ye. Le salut, se pa pou ou. Non. Piske w konnen ou nan legliz, piske w konnen w sove, piske w konnen w nan Bondye, oh! Let me take a break. Non. Salvation, maten an n ap reyitere l ankò. Salvation, se pou Bondye ke l ye. C'est à savoir ke lè ke w nan legliz, se konfòme w avèk lè lwa biblik. Konfòme w avèk sa ke Bondye di. Pa met nan tèt ou ke, ah, kounye a se lè kounye a pou m fè yon soti, pou m retounen. Ou an dwa soti, pa gen anyen ki di ke w ap retounen ankò. Ou ka mouri. Sitou si w pa peye kay ou, landlord di ap ret tann ou deyò a. Peut-être c'est l'heure de changer la voiture. Petèt se lè pou chanje vwati ou. Se lè pou ke w kapab gen plis lajan. Petèt se lè kounye a pou al shopping. Petèt se lè pou vwayaje. Petèt se lè kounye a pou ale swa Atlanta oubyen Carolina oubyen Florida. Kounye a ou an dwa di konsa ke, oh, petèt kounye a la li fè twò fredi nan New York. Kounye a ou bezwen yon kote ki pli amikal. Ki lè ke l ye nan vi w? Nou jwenn ke Jozye, li te mete Izrayelit yo au pied du mur. Lè ke Jozye, kounye a la, t ap, nan dènye jou Jozye yo, Jozye ap pale avèk les Israélites. Jozye rekonèt ke l pral mouri. Jozye di avèk mesye dam yo, pou di, silvouplè, Bondye sa ki retire nou an Ejip la, ki fè tout gran mirak sa yo pou nou an, ki detwi dye ke les sept nations te bare devan nou an, li di, silvouplè, pinga, pinga, pinga nou retounen avèk yo. Pa al adore yo. Rete nan pye Bondye e sèvi Bondye sa sèl. Apre sa, Jozye di konsa ke si nou vle ale, nou mèt ale. Si nou vle retounen, nou mèt retounen. Paske se granmoun nou ye, nou kapab fè sa nou vle. Pa gen moun ki prete kle nan men nou. Men Jozye di konsa ke, men mwen menm, madanm mwen avèk pitit mwen, n ap sèvi Bondye. Li di, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Men sa se te nan tan Jozye a. Men kounye a la, jounen jodi a, anpil fwa nou pa ka di moi et ma maison. Sa k fè sa? Paske anpil fwa pa gen kay. Pa gen kay. Fanmi dekonstonbre, fanmi demode. Kounye a la avèk jan de fanmi kounye a ki rekonstwi. Avèk rekonstriksyon ki gen nan fanmi yo, kounye a la, anpil fwa ou pa ka di moi et ma maison. Ou oblije di konsa ke si ke m dwe ale sèl, toujou se pou m swiv li. Si madanm pa vle ale, ou oblije kite l de kote. Si mari pa vle ale, ou oblije kite l de kote. Si timoun soti pou ap fè w pèdi syèl ou, ou oblije kite yo de kote, men se pou w swiv Jezi Kris. Se pa egoyis ke l ye. Men se yon afè de kisa ke ou vle genyen, avèk kisa ke ou vle pèdi. Ou vle genyen fanmi san ke w pa gen fanmi an, oubyen èske ou vle genyen le salut? Ou vle ap kouri dèyè sali, se kenbe Kris. Se lè sa ke li ye nan lavi ou. Frè, quelle heure est-il? Nan tan ke n ap viv la, nou jwenn ke payen an rekonèt ke gon bagay nan tan an. Se pa legliz non n ap pale. Moun ki pa konvèti a. Li rekonèt ke gon bagay nan tan sa, li rekonèt ke gon bagay nan mond lan, men li pa kapab eksplike l. Lè ke l ap gade sekous yo, lè ke l ap gade evènman yo, lè ke l ap gade sa k ap pase dans le monde, li pa ka konprann li. Men li pa gen repons. Paske li pa gen Labib. Li pa konnen kisa ke Jezi te gentan di. Se sa k fè ke, ki lè ke l fè? Ki lè ke l ye? Premye repons ke n ap ba ou, it's time, maten an, maten an, mes bien-aimés, it's time to clean up. Se lè pou ke nou kapab netwaye. Nan netwayaj ke n ap fè a kounye a la, c'est à savoir ke nou bezwen retire òdi yo, nou bezwen netwaye tout kwen vi nou, nou bezwen baleye, nou bezwen retire tout kras pou ke nou pa kite menm on gram de peche nan lavi nou. Nou pa kapab ale avèk peche. Peche se eleman k ap detwi nou. Se lè, premyèman, pou ke nou kapab clean up. Dezyèm eleman, lè ke ou fin clean up, kounye a la, ou bezwen pick up. Sa vle di ke lè ke ou fin bale, fatra rete la. Men lè ke fatra la, kounye a la, ou bezwen yon bagay ki rele dustbin. Pou ke ou kapab pick up garbage la. Tout otan ke ou fin clean up, ou kite garbage la la, sa vle di kounye a la garbage la ap atire w ankò. Pou refè plis garbage. Pou refè plis fatra. Men lè ke ou retire fatra, kounye a la ou clean, kounye a la ou bezwen ale nan yon lòt process. Ou bezwen premyèman clean up, ou bezwen pick up. E lè ke kounye a la ou fin pick up garbage la, twazyèm eleman, ou bezwen get up. Paske ou pa kapab fin pran yon garbage e lè fin apre sa pou di w chita avèk li. Non. Lè w fin pran garbage la, ou oblije kanpe. Lè ke kounye a ou kanpe, sa vle di kounye a la ou pral jete fatra sa deyò. Ou oblije mentnan, mes bien-aimés, ou oblije and pick up. Lè ke w fin pick up li, ou get up. Lè ke w fin get up, twazyèm eleman, poukisa ke ou bezwen get up? Se paske and nou jwenn ke and genyen yon sans urgency. Lè ke w kanpe, sa vle di ke ou demontre ke ou vle fè yon bagay. Sa vle di avèk garbage ki nan men w nan, garbage la kenbe nan men w, ou bezwen fè yon bagay avèk li. Sa ke w bezwen fè, ou bezwen mete garbage sa deyò, ou bezwen mete li nan yon bin, oubyen ou bezwen mete li nan yon garbage can. Non! Demen si Dye ve. Non, next week. Non, next year. Se jounen jodi a menm pou w bezwen fè clean up la. Alright, rezon an, se paske nou jwenn ke lè ke kounye a la ou fin get up, rezon ki fè sa, se paske you are going up. Ou bezwen clean up. Ou bezwen pick up. Ou bezwen, twazyèmman, kounye a la, ou bezwen stand up, get up. Rezon an, se paske you are going up. Sa k fè ke ou prale going up, se paske ou te fè clean up. Si ke w pa fè clean up, ou pa gen pyès kote ou prale. Paske kote ou prale a, rezon ke nou fè di w, ki fè ke nou di w sa, se paske kote ou prale a, lòt bò a, pa gen garbage truck. Pa gen garbage truck k ap pase 2 fwa, 3 fwa pa semèn. Pa gen trash bin kote pou mete trash ou. Pa gen trash bag kote pou di konsa ke ou pral mete sa la. P ap gen dumpster. P ap gen no hiding place pou pyès moun, menm pou yon piece of gum de péché. Paske moun k ap pral anwo yo, se moun ki netwaye dans le sang de Jésus. Pa gen plas menm pou yon gram de péché. Se sa k fè ke ou bezwen lave konplètman. Ou bezwen pirifye konplètman. Ou bezwen sanktifye konplètman de la tête aux pieds. Paske lòt bò a, pa genyen garbage truck. Pa genyen garbage bin pou mete anyen. Tout netwayaj la bezwen fèt right here and right now. Se pandan w la. An atandan ke zye w pako fèmen, se pandan w la a ou bezwen fè clean up sa a. Frè, pou tèmine, sa ke w wè a, se pako doulè a sa. Sa se kòmansman de la doulè. Konprann byen ke aprè evènman Matye yo, nan Matye chapitre 24, e imedyatman aprè Matye 24, nou jwenn ke Matye ba nou Matye 25. Matye 25, kisa ke l ba ou? Li ba ou la parabole des 10 vierges. Dans la parabole des 10 vierges, le verset clé ki ladan li, c'est du fait que nou jwenn ke l'époux li antre nan yon lè ki unexpected. L'époux antre à minuit. Nan yon lè kote ke moun pa t atann ke misye t ap antre. E nan menm Matye 25 lan, li ba nou yon lòt ankò, li ba ou la parabole des talents. Sa vle di ke nou jwenn ke Jezi, li distribye talan, li bay 5, 3, 4, 2, 1, yonn. Kounye a la, li retounen. Lè ke l retounen kounye a la, li vini, l ap mande, kisa nou te fè avèk talan sa yo? Avèk bagay yo? Sa vle di ke le maître revint. Jezi Kris, li retounen. Pou ke li kapab di kisa nou te fè avèk talan yo. C'est à savoir, mes bien-aimés, egzamine vi w pou konnen ki lè ke l fè nan lavi w. Nimewo 1. Nimewo 2, se lè pou ke ou kapab clean up. Paske nan fen dane sa, mwen reyalize gen yon pakèt ranyon ke nou pral bezwen clean up. Gen yon pakèt bagay ke n pral bezwen jete. N pral bezwen jete yon pakèt bagay nan goodwill. N pral bezwen jete yon pakèt bagay nan fatra. Men, èske w ap jete yon pakèt bagay nan lavi w ke ou ta deside ane pwochèn pou ke yo pa rankontre avèk yo ankò? E dènyèman, se paske le maître revint. E le maître ap vini nan yon lè ki unexpected. Frè, ki moun maten an ki vle clean up? Ki moun maten an ki vle pick up? Ki moun maten an ki vle get up? Paske se lè ki plis pwopis pou ou menm anvan fen ane a rive. Paske ou pa konnen ki lè k ap dènye lè pou ou, ki jou k ap dènye jou pou ou, ki minit k ap dènye minit pou ou. Moun ki t ap rete, moun ki te rete nan basement yo, si yo te konnen se te dènye jou yo, yo ta soti. Yo pa ta jwenn avèk nonm sa a ki voye yo al vizite bawon. Parce que le maître revint à une heure unexpected. C'est la question pour chacun de nous. Pou nou konnen ke ki lè ke l fè nan lavi pa w e osi ki lè ke l fè nan lavi pa m. Ke Bondye kapab beni nou. M ta renmen mande vrèman, èske nou kontan mesaj?